Bonjou, bonjou, bonswa, sa k ap fèt la fanmi Loto Haïti Port-de-Paix? Sa k ap fèt la fanmi, bon bagay la. M rete kwè de sante nou anfòm, men de sa k pase yè a nou pa anfòm paske Loto Haïti Port-de-Paix pase yon move moman ayè. E men pou maten an la ki se 23 sizyèm mwa 2023, nèg y ap peye m sa kanmenm, nèg y ap peye m sa. Ok, m te vin la, m te vin pase 3 grenn boul, men m p ap pase 3 grenn boul paske bòlèt engra twòp. Sa fè m ap pase 3 grenn boul. Depi m wè yè m pa fè lo, konn bòlèt engra. Ok, ou menm ki vle kontakte m pou VIP a, nimewo a se +1 829 651 16 77. Avan nou ale pi lwen, m ap envite nou pase sou ti chanèl sa a. Se pitit mwen, ti frè m, se ti frè m. Sou chanèl Loto Port-de-Paix 509 la. Port-de-Paix a ekri P O R T D. De chif wi, e pa de a lèt. D, apre sa nou konn wè sa se P A I X epi 509. E misye ap fè yon bon travay e m apresye travay misye a. Se sa k fè m envite nou pou nou pase sou li. Paske yè swa, depi li fè yon videyo pa jou. Epi yè maten li te bay 20 17, epi bòlèt sa yo kraze peyi. Li te menm gen 78 an 16, bòlèt sa kraze Georgia. Ok, li te gen 86, bòlèt sa menm kraze Georgia ankò. Ok, men maten an la, nou vini trè motive, nou vini avèk de twa grenn maryaj. Ok, meni, meni, se Loto Port-de-Paix 509. E premye grenn maryaj nou gen la, nou gen 08 02, nou gen 2 0 82, nou gen 28 22 e nou gen 22 88. Mezanmi, mete atansyon, pran san nou. E lè n mande w pou mete like sou videyo a, de ou mete like la, ou pa menm bezwen pataje paske YouTube ap wè videyo sa enteresan, epi li menm menm ap fè l mache pou nou. Men sèl bagay YouTube di nou konsa, moun yo gade videyo a se vre, men yo pa pran tan yo, yo pa rete anpil sou li. Ke nou jwenn avètisman sa. Ok, pa gen pawòl anpil, nou vin avèk 3 grenn boul pè, nou vin ak 2 0 88 22. 2 0 88 22. Jodi a se dat 10 jou. Men dèyè 44, boul nou ta sipoze jwe se 99. Men non. N ap jwe avèk, nou jwe avèk 2 0 88 22. 22 ou mèt met anpil kòb sou 22. Wi. Anpil, anpil, anpil kòb sou 22. Se 22 ka fè koze. E nou gen boul pou n kraze la. Nou gen 3 grenn boul pou kraze. Mezanmi, ou wè 3 grenn boul sa yo? Se son de boul ki ka mete lajan nan pòch ou. Se son de boul ki ka leve w atè. Se son de boul ki ka retire w nan pwoblèm. E ki ka retire w nan pwoblèm. 28 08 02. Pa bliye sou platfòm pa w la, sou platfòm koze a. Yè m santi m pa santi m alèz menm yè paske m fon jounen m pa fè l. Ok, m pa santi m alèz. Men maten an la, maten an la, sèl si pa gen bòlèt pou pa ban m 3 nan grenn boul sa yo, bon m ban nou yo. Se boul m al met nan VIP yo ye, bon m ban nou yo. 28 08 02. Pou nou kore, n ap kore 14 41, n ap kore 18 81, n ap kore 43 34. Pou n fini avèk videyo a, nou gen 03 kòm boul pou soutni. Depi yè m te gen 03 ki te ka fè gwo lo, men li pa t parèt, malgre dèyè 35 li gen posibilite pou l parèt. Men, mete l nan kore. Loto 3, mezanmi. Loto 3 sa yo, pran san nou, pran tan nou, analize yo, gade yo byen. Se son de loto 3 ki santi bon koute chè. Nou gen 288, nou gen 828, nou gen 2 82, nou gen 008, ou ka fè 0 80, nou gen 800, nou gen 0 02, ou ka fè 0 20. N ap di 20 te soti yè, 02 p ap soti, bon. Sa si l parèt nan kalkil mwen, fò m vin avè l. Mezanmi, pa bliye abòne anpil, pa gouf, pataje. Men plis ede m avèk like yo pou YouTube ka pataje videyo a pou mwen mezanmi. Mèsi. Se te frè pa w, Loto Haïti Port-de-Paix, n ap kwaze vè 5 è dan laprèmidi. Randevou kase, baw, n ale. Se New York, Florida, Georgia. Nenpòt kote w ye a, Loto Haïti Port-de-Paix salye w. Ok, ou te mèt te kote w ye a, m salye w. M ale, n ap rekwaze. Bye.